Peyi sa tèlman fòkè baz. Ay, pa manti non papa. Yo, gad yon ti fanm k ap vin anlè a menn. Kyèt, sa e pou mwen li ye papa. Ah, ou toujou sou di sa e pou sa e mwen papa. Oh, cheri m ba l ou. Sa fè w prese konsa menm? Mwen madanm mwen, madanm mwen li gentan ye. Bonswa. Kòman ye? Ou anfòm? Depi lontan m ap gade w anlè a, pa kontan la. M vrèman apresye w cheri. Ou vrèman apresye m? Wi. Kòman sa? Oh, m renmen w anpil cheri. Ou renmen m? M pa ka renmen w cheri? Non, ou pa ka renmen m. Sa k fè sa? Bo ti gason. Dayè, jan m ap gade w la, ou pa stil de nèg ke m renmen. Oh cheri, m fre gade. On nèg tou kout ou ye tankou on boutèy malta, sa pou m fè? Gade li menm gade otèl la pou li. Yo wè jan kò, yo, Gaby, sa pou sa, pa panse non cheri, sa w genyen menm? Wi, m ap koute w. Yo, cheri gade, m ap vin anlè a la, klere! Vrèman? Wi. E, kisa sa enterese w? Oh, an m di w la, pa kite ti mawozo sa k ap pale, ay bon jènjan k ap pale avè w konnya. Sa m vle di w la? Daprè ou menm, ou se yon bon jènjan? Oh, gade m pou wè. Vrèman? Gade. E poutan, m pa renmen w non pli. Paske ou wo pi mal ke yon bagèt. M pa renmen w. Oh, ban m di w, tann mwen, tann mwen, tann mwen. A sa nou ap griyen dan w lan men. Manti. Ou tou kout, pou fanm nan di w kout. Talè cheri, ban m di w yon bagay. E pa l di w wo tou. Ou pa renmen nèg kout? Se pa vre? Wi. Ou pa renmen nèg wo? M pa renmen nèg wo. Oh, enben ki nèg ou renmen menm? Ki nèg manzè renmen? Bon, cheri, ki nèg ou renmen? Ki nèg ou renmen? Bon, m pa renmen, m gen dwa pa renmen, nou pa nan stil de nèg ke m frekante. Oh, oh! Ebyen ki nèg ou renmen? Ki yon babi frekan. Ou pa bezwen konn ki jan de nèg m renmen. Bay manzè bagèt la. Cheri, men non. Sa pral fè bagèt la? Cheri, wè sa? Se yon bagèt maji. Kòman sa? Pase, ou di w, ou pa renmen nèg kout. Ou pa renmen nèg wo, nou ba w bagèt maji, w a fè nèg ou renmen an.